Pèp ayisyen, jenès peyi a, fyète peyi a. M pa pral voye yon mesaj ki long. Prezidan Jovenel Moïse, Michel Martelly, Laurent Lamothe, Wilson Laleau, Marie Carmelle Jean Marie, Stéphanie Valmir, Michel Pierre Louis, tout ekip malpwòp, vagabon, vòlè sa yo, gon sèl bi. Gen 3 zòm a abat nan peyi a. Gen 3 moun pou y asasinen pa ou kèlkeswa mwayen ki genyen, paske yo panse ke a lajan yo, avèk popilarite yo, avèk moun ki kanpe dèyè do yo, se pral yon baryè pou Martelly reyeli. Se pral yon baryè pou yon moun PHTK, pou youn nan vòlè yo pase ankò. So, pa kèlkeswa mwayen ki genyen, se pou yo elimine mesye sa yo. Se pou yo elimine Dimitri Vorbe, se pou yo elimine Reginald Boulos, se pou yo elimine Youri Latortue, senatè, ex-senatè Youri Latortue. Daprè enfòmasyon ke nou genyen tou, moun ki gwo men ki Washington ki dèyè arestasyon Youri Latortue a, se pa Jovenel Moïse. Se madan Clinton, Hillary Clinton gen gwo men pa anba dèyè do, paske jiskaprezan, ke w vle l, ke w pa vle l, demokrat yo, machin demokrat yo toujou nan pouvwa, yo toujou pwisan, menm nan depatman Deta, nan biwo Ayiti a, tout se ansyen moun madan Clinton ki la. Yo pa ko janm chanje yo. Se menm malpwòpte yo, menm vagabon yo, menm sansal yo. Rezon, youn nan rezon ki fè madan Clinton ta renmen se Martelly ki monte nan pouvwa, paske si eleksyon pa fèt ak Jovenel Moïse, se yon gouvènman enterimè, nòmalman peyi a ap kanpe dèyè do madan Kòk. Pa gen lòt moun serye valab nan peyi a ki pou ta pran yon enterim ke madan Wendelle Coq. So, kisa yo dèyè? Kounye a la, se fè yon eleksyon bidon, se sa k fè ke antant avèk Jovenel, avèk Moïse Jean Charles la te fèt. Nou wè Jean Stanley Lucas kanpe, ap kanpe Moïse Jean Charles. Nou wè tout sa k ap fèt la, tout jwèt la, pou yo te kouri fè, pou Moïse Jean, pou yo te fè yon eleksyon bidon, pou yo te mete Martelly, pou yo te mete youn nan mesye sa yo. Madan Clinton gen yon gwo pwoblèm ke nou pa ka konprann. Se pa Dimitri Vorbe yo bezwen, se pè yo pè lajan Dimitri Vorbe, lajan Reginald Boulos e lajan senatè Latortue pou pa kreye pwoblèm nan peyi a, paske si gen yon gouvènman ki serye, anpil dosye pral leve sou lè Clinton. Vòl, magouy ke Hillary Clinton avèk Bill Clinton fè an Ayiti avèk tout ekip yo. So gen 3 moun pou y asasine d'une manière ou d'une autre. Se doktè Reginald Boulos, se senatè Youri Latortue avèk Dimitri Vorbe. Men bagay sa pap ka fèt konsa. Paske ou pa ka pran Dimitri pou depòte l kon bèt ou voye l an Ayiti. Li pral oblije al devan yon jij. Anpil bagay pral pale. Tout kòb ke l te konn bay Moïse Jean Charles, tout kòb ke l te konn bay senatè, tout kòb li te konn bay depite, kòb ke l bay prezidan, tout pral met deyò atè paske l pral pwoteje tèt li. E daprè enfòmasyon nou, yo ka menm lage l jodi a ou demen paske demann dazil te fèt deja pou Dimitri. So w pa ka depòte misye. Misye pa yon kriminèl, e misye pa fè okenn krim kont limanite. Sa l fè, se w akize l la, se de vòl. So, ou pa, si l fè demann, l ap goumen nan tribinal, ou pa ka depòte l konsa. Men madan Clinton, lè Clinton, ekip Clinton nan ap jwe, pou misye pa gon chans pou yo ka voye misye an Ayiti, paske yo pè sa Dimitri Vorbe, Reginald Boulos e Youri Latortue ka fè. Senatè Youri Latortue, si l pa pran prekosyon, misye se yon nèg k ap wè lanmò l nan nenpòt ki kafou. Ni Reginald Boulos, ni Dimitri Vorbe, si nèg sa yo pa ka pran prekosyon, pa ka fè atansyon, pa ka pran mezi de sekirite, men yo men lanmò yo. Ankò yon fwa n ap di l, Jovenel Moïse gen pwoblèm, Madan Clinton gen pwoblèm, antouraj Madan Clinton avèk tout vòl, tout magouy ki fèt an Ayiti yo, nan min, nan kontrè, adwat agoch, tout gen pwoblèm. Moun kouwè Michel Pierre Louis, Laurent Lamothe, Michel Martelly, Sophia Martelly, Olivier Martelly, Stéphanie Villedrouin Malmir, Wilson Laleau, e nèg ki te minis travo piblik la, Jackie Rousseau. Jackie Rousseau gen yon site balneyè Sendomeng. Miltimilyonè. Pèsonn pa di anyen. N ap vin avèk dosye vagabon pou nou. E m pral mete dosye Jacques Rousseau deyò. Tout moun sa yo gen pwoblèm. Yon eleksyon nòmal pa ka fèt nan peyi a paske vi yo vin an danje, yo pral pran prizon, yo pral dèyè pou kòb ke yo vòlè a. Pèp ayisyen, jenès peyi a, si n pa pran bagay la an men, nou kite eleksyon an fèt avèk Jovenel Moïse, nou pran nan kat wa. Wa wè, wa gentan konnen, wa kite sòt, wa kaka. Paske anbasadè ameriken an, ti visye a, ti bouzen an, ti malpwòp la, ap pwoteje Madan Clinton, ap pwoteje tout moun sa yo. Jenès peyi Dayiti, si nou vle yon eleksyon fèt kòrèkteman, nou pa ka al nan eleksyon ak Jovenel Moïse. Si gon eleksyon nan peyi a, se pou nou fout boule peyi a, boule boujwazi a, boule tout gwo nèg yo, boule tout moun an Ayiti. Se mwen menm Joel Ti Mesye anbasadè yo se fout zam nan mouda yo tou, bann malpwòp yo. Se mwen menm Joel Ti, ansyen manm Brigad Hector Yobe, manm OmegaWorldNews.com. Sekirite, men yo men lanmò yo. Ankò yon fwa n ap di l, Jovenel Moïse gen pwoblèm, Madan Clinton gen pwoblèm, antouraj Madan Clinton avèk tout vòl, tout magouy ki fèt ann Ayiti yo, nan min, nan kontrè a, adwat agoch, tout gen pwoblèm. Moun kouwè Michel Pierre Louis, Laurent Lamothe, Michel Martelly, Sophia Martelly, Olivier Martelly, Stéphanie Villedrouin Malmir, Wilson Laleau, e nèg ki te minis travo piblik la, Jackie Rousseau. Jackie Rousseau gen yon site balneyè Sendomeng. Miltimilyonè. Pèsonn pa di anyen. N ap vin avèk dosye vagabon pou nou. E m pral mete dosye Jacques Rousseau deyò. Tout moun sa yo gen pwoblèm. Yon eleksyon nòmal pa ka fèt nan peyi a paske vi yo vin an danje, yo pral pran prizon, yo pral dèyè pou kòb ke yo vòlè a. Pèp ayisyen, jenès peyi a, si n pa pran bagay la an men, nou kite eleksyon an fèt avèk Jovenel Moïse, nou pran nan kat wa. Wa wè, wa gentan konnen, wa kite sòt, wa kaka. Paske anbasadè ameriken an, ti visye a, ti bouzen an, ti malpwòp la, ap pwoteje Madan Clinton, ap pwoteje tout moun sa yo. Jenès peyi Dayiti, si nou vle yon eleksyon fèt kòrèkteman, nou pa ka al nan eleksyon ak Jovenel Moïse. Si gon eleksyon nan peyi a, se pou nou fout boule peyi a, boule boujwazi a, boule tout gwo nèg yo, boule tout moun ann Ayiti. Se mwen menm Joel Ti Mesye anbasadè yo se fout zam nan mouda yo tou, bann malpwòp yo. Se mwen menm Joel Ti, ansyen manm Brigad Hector Yobe, manm OmegaWorldNews.com.